tout Ayisyen m yo nan lemonn antye. Non mwen ankò se Niberson Doléus. M vin pale avè nou jodi an de egzakteman sijè sa a nou wè sou ekran YouTube la ki fè nou klik sou videyo sa a. Ni Louko Désir, ni Liné Balthazar, ni Cho Maten Deba, ni tout enstitisyon nan peyi Dayiti yo, ni ULCC fè konplo a Boulos pou l te ka pran pòz li vole l ale kòmsi se pèsekisyon politik. Menm lè nèg sa yo pa t voye asasen sa yo asasine prezidan nou an fizikman, men pou ane dèzane, yo t ap konplote pou yo destabilize l nan tout sans. Maten Deba kreye pou enterè pèsonèl Louko Désir ak tout granmoun rabi sa, m pa menm vle site non l. Yo pran pòz yo konesè. Jan m te di nan dènye videyo an, nèg sa yo yon bann gwo estratèj yo ye. Lè y ap goumen, yo goumen pou long term. Yo pa goumen pou yon ti tan kout. Tout preparasyon yo ap fèt pou yo ka ale nan eleksyon, pou yo arive jwenn objektif yo. Ou wè jan m te konpare François Duvalier se yon nèg ki edike tèt li pou l rive jan l te rive an fè tout tan sa yo sou pouvwa a. Nèg sa yo, yo pa enbesil non pli. Jan m te di nou an, yo pa enbesil, men yo trè enbesil. Paske enterè pèsonèl sèlman yo wè. Gon yon lòt ankò, nan menm maten deba sa, ki soti Tigwav, toujou ap fè baz. Sa w di m la? Sa w di m la? Konkou, yo pran tout moun pou enbesil. Konkou pa gen moun ki ka dekode, analize kaka sa y ap fè a pou yo destabilize yon peyi. On lè yo pran pòz tankou y ap defann enterè peyi, men lòt lè yo se bagay pèsonèl sèlman y ap goumen pou li. Tankou yè, depi yè swa m te vle fè videyo sa a, men m te trè okipe, m pa t ka fè anyen, trè okipe. Patnè an vini nan show l lan pou l vin di, Oh, m fè tout tan aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse lan, m ap panse, blablabla, gwo konplo. Wi, gwo konplo. Ou fè pati nan konplo, ou fè pati nan touye l lan. Paske pandan l te vivan an, se destabilize sèlman nou t ap destabilize gouvènman l lan. M konn trik lan trè byen, m konn trik nou itilize an trè byen. Ou fò nan sa w fè a. On jou l cho, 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 cho! On jou l frèt, ap pran pòz bon moun ou. On bann kaka nou ye. Mwen m pa pè site non nou. Paske ou wè mwen menm, m pa fake. Ou konn sa sa vle di? Eksperyans m fè a nan vi m nan, fò m di l egzakteman jan m di l lan. Ou wè, mwen menm se yon expert shooter mwen ye. M gen sètifika pou sa menm, expert shooter. Al aprann sa sa vle di, wa konnen. Ou ka 200 meters, 200 mèt, soti, si pou m lage bal lan nan tèt ou e nan fon tèt ou m ap lage l. E m p ap manke. E si nou vin atake mwen tou, pa rate paske mwen menm, lè m ap batay, batay. E m pa pè mouri mwen menm. Ok? So, m pa pè site non youn nan nou. Menm enperyalis yo, m pa pè site non yo tou. Ok? Men madanm mwen, li pè. Mwen m pa pè. Nou konn sa l ye deja. So, nou pa ka pran tout moun pou enbesil, men. Ou pa ka vin nan show lan, y ap vin pran pòz ou pa nan pati moun ki t ap destabilize peyi an. Granmoun rabi sa, chak tan yo site l non l, yo pran l nan konplotaj la. Oh! Pa site non m, m pa di bagay la konsa vre non. Lanmèd pou nou tande mesye. E pa tout moun ki enbesil. Nou tout ap swiv nou. Nou tout ap swiv nou. Espesyalman mwen menm. Ou wè depi se yon bann house nigger nou ye, m ap denonse nou tout. Depi m fin dekouvri egzakteman sa nou ye, menm lè m konnen anpil nan nou wi. Depi m fin dekouvri egzakteman sa nou ye, m ap vini pou nou tout. M ta swete prezidan ke m renmen anpil lan, Michel Martelly, on nèg m renmen anpil, m ta swete li pa fè pami nan konplo sa. E pi gwo trèt nou ta ye si ou ta ladann. Paske e nan tout tou bounda w m ap antre mwen menm. Nan tout tou bounda w depi m find out, depi m vin konnen ke ou fè pati de konplo sa. M ba w on ti benefis de dout. The benefits of the doubt. I give you a little bit of it, my friend. M konnen w konprann egzakteman sa m ap di an. Mesye Prezidan Michel Martelly, m renmen w anpil. Pa fè m dekouvri ke ou fè pami de trèt yo. Ok? Bon m fè yon ti poz paske m pa vle bliye tout sa m ap di yo. Mwen poko fini avèk Louko Désir. M gon yon gran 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 matant mwen, lè m te timoun, m pap janm bliye sa. Li te gon yon mo l te konn anplwaye pou mòd de moun tankou Louko Désir. Tanbou de bounda. Kouto de bò. Ok, sa vle di anpil bagay. Kounye a la m gon yon laj ase, m ka konprann, m ka analize yon seri de choz. Se egzakteman moun sa ou ye. Entèlijans, tanbou de bounda, kouto de bò. Ok? Ou menm ak tout lòt salopri yo ki yon ti jan konnen pi byen ke mas popilasyon an, nou konn kijan pou nou manipile li, fè lamayòt avè li, tout bagay sa yo. M p ap sispann denonse nou. Line Baltazar, ou menm kounye an la. M ap gade yon show ou monte sou li, madam, Télé Pluriel, madam Bonhomme, m pa sonje vrè non an. Marie Lucie, Lucie Bonhomme. Ok? E kounye an m vrèman konprann ou fè pati de parenn ki livre prezidan an bay moun yo. Pa tout moun ankò ki enbesil men, e pa tout moun nou ka wè egzakteman sa n ap pale a. Ou di ke yon bagay ke prezidan an pa t ka fè pandan tout tan pouvwa l lan, se jwenn yon akò politik. Men, ou menm avèk rès tchoul gadyen sistèm ou yo, avèk house niggers ou yo, nan 48 èdtan, nou jwenn yon akò politik. Sa vle di anpil bagay, my friend. E pa tout moun k ap pran sa nan men nou. Ou wè si pèp ayisyen an pran nan konplo pou yo mete kalanbè, kalanbè sa a anndan palè nasyonal, tchoul enperyalis yo, k ap vin di l gen 25 an depi l ap travay avèk yo an, sa vle di anpil bagay de sa l ap di yo. Pran nòt, tande byen lè kaka sa yo ap pale, tande byen pou nou ka konn egzakteman sa yo vle di. Ok, paske anpil nan yo pale an parabòl, ou pa konprann anyen, anyen. E yon bann je pete, je kaka nou ye vre, nou pran li, nou bwè l. Nan mo anglè nou swallow l tankou yon labouyi. Sispann fè moun jwe avèk konesans nou. Nou gen anpil entelektyèl ki ka dekode kaka sa yo. Pa kite nèg kalanbè sa antre nan palè nasyonal. Mwen m la pou m denonse tout house niggers. Yo tout nèt. Sonje mo sa, house niggers. M pa menm konn kijan pou m di l an kreyòl. On bann house niggers. Ok? Pa kite konplo sa pase, pèp ayisyen. Pinga nou kite konplo sa pase. Depi nou pran nan konplo sa, nou chire. Jan m te di nan dènye videyo an tou, anpil moun pare, pare pou yo vin pran peyi sa nan men nou. Menm Louko an, m tande l di sa tou. Sa l di an, pa gen jwèt ladan l non. Menm lè l an griyen dan, pafwa l serye paske se yon jou l cho, yon jou l frèt. Se trik sa l anplwaye, e konsa trik lan ye, nou p ap vrèman konprann li si nou pa aprann li. Mwen menm, m la pou m denonse nou. Depi nou se house niggers nou ye, nou se enmi m. Nou te panse lè nou te touye enperè an, ki se Mesye Prezidan Jovenel Moïse, li pa t gentan fè pepinyè ki vin pou pale pou li. Nou retire kò a, men nanm nan la nan tout nou. E Jean Jacques Dessalines li ye. Li soti nan matyè Jean Jacques Dessalines. Li gen pepinyè, li fè nou. Ok, mwen m ap swiv Prezidan m renmen anpil lan pou lontan. M pap janm sispann di sa. M toujou ap goumen a lòt moun pou li, pou yo te ka wè egzakteman kiyès li ye. E m pap sispann fè l, menm lè l pa la. On bann trèt nou ye. Pa nou tout non, men pifò ladan nou se trèt, paske enterè pèsonèl sèlman nou wè. Nou pa wè kolektivite yon pèp. Nou pa wè nou te ka pi avanse si nou te wè pèp lan olye de pwòch nou a pòch nou avèk fanmi nou. Ok, si nou te wè kolektivite an, nou t ap pi lwen jodi an. Depi 1806. Premye pèp nwa libere, bla, e sa nou toujou ap repete. Men nou pa pratike l. Lemonn antye ap swiv nou tou. Pa sèl mwen menm non. Ou pa tande depi yon kaka pase nan an Ayiti, li pran tout nouvèl lan, se de Ayiti sèlman y ap pale. Nou pa swiv sa. Se de Ayiti sèlman y ap pale. Tout kote. Pa gon kote nan monn lan w ap tande non prezidan Jovenel Moïse. Martyr a, imòtèl, nèg imòtèl la nou fè l lan. Nèg ki p ap janm mouri nan kè pepinyè l fè yo an. Pa bliye, gen moun k ap toujou swiv nou e yo pare pou yo vin pran peyi an nan men nou. Bann kaka lanmerd. Kounye a la, ULCC a tout boulos. Nèg sa yo panse tout moun enbesil vre wi men, tout moun sòt. Yo konplote yo avèk enperyalis yo, les gardiens du système, pwopagann machin yo t ap pwonmonnen an. Yo pran pòz kòmsi yo te vrèman rele kaka boulos sa pou l vin prezante l devan ULCC, blablabla, blablabla. Pou jistan li chape poul li, paske yo te konnen sa k ta pral rive an. E pa konnen yo pa t konnen. Yo tout te fout konnen. Pa gen youn nan yo ki pa konplis. Yo tout te konnen egzakteman sa ta pral rive an. Jan yo di an, parenn livre prezidan an. E pa manti. Sa vle di anpil bagay. Anpil bagay. Ok? Yo kraze tout enstitisyon peyi an, kouman la y ap vin di, oh! Jovenel kraze tout enstitisyon peyi an. Lan merd pou nou. Pran tout moun pou enbesil. E pa tout moun ki enbesil. Ok? M konprann konplo an byen. Egzakteman sa nou fè. Nou fè nèg lan chape poul li paske nou te gentan konnen sa k ta pral rive. Nou konnen egzakteman sa k ta pral rive. Ah! Mete kò deyò tande paske nou pral asasine prezidan. So, lè bagay la tonbe, pou w gentan pa nan peyi an. Ban m di nou sa, deyò, deyò nèt. Pèp ayisyen an la nan bounda nou, n ap swiv nou. E kote nou ye an tou, pa panse nou twò safe ke sa. M jis ap di nou. M pa yon nèg ki vyolan non, men, nou pa twò safe ke sa. So, pran men nou, man. Ok, e sèl sa m te ka ba nou. Pran men nou. Pa tout moun ki egare. Mwen la pou m vin pale pou prezidan pa m lan. Ok, paske nou p ap ka tande l ankò. Ok, nou p ap ka tande vwa sa ankò. Nou etenn li. Men l fè pepinyè, mwen m la pou m vin pale pou li. Gen plizyè lòt ankò ki la pou yo vin pale pou li. Nou kraze tout sistèm yon peyi, nou destabilize yon peyi. Kon la n ap eseye lage chay la sou do malere m lan. Lage tout chay lan sou do li, lè nou konnen trè byen kisa nou t ap fè, sa nou te pare pou li, ki pwopagann nou t ap mennen pou nou destabilize tout sa l eseye akonpli. Kwak sa, nèg sa a, kouraj ke l genyen an, li akonpli anpil bagay. Paske l konnen kijan pou l fè bagay yo. Kijan pou l manèv koulèv 7 tèt sa yo retire kò l ladan li pou l konstwi plizyè de bagay pou nou ka mete non l ladan nou. Gen yon bagay sou Twitter k ap di mete prezidan an sou 5000 goud lan, mwen m se youn ladan yo. Ou wè referandòm peyi sa, si nou pa fè yon bagay avèk konstitisyon peyi sa de referandòm n ap pale an, Se li ki ka bay peyi an souf. Ok, veye yo, goumen avè yo. Goumen avè yo, yo tout. Yo tout konplis. Yo tout. E plis toujou m te ka site non yo kounye an la wi. Men m ap pran nòt toujou. M ap pote l ba nou. Gyèt!